chanjman ke direksyon jeneral la fè, li prezante bay popilasyon an komisè Marc Justin ki se nouvo direktè depatmantal Lwès la an ranplasman a Vladimir Paraison. Frèchman enstale nan pòs sa a, responsab la gentan a pye dèv nan zòn metwopolitèn nan, sitou nan kèk zòn ki repite kòm zòn wouj pou popilasyon an, ansanm ak brigad doperasyon e dentèvansyon nan depatman an pou make prezans yo nan mitan kominote a ki ozabwa. Direktè depatmantal la pwofite fè yon brifing ak ajan yo sou konpòtman vijilan yo dwe genyen nan lari a. Tout machann yo gentan apresye travay sa e yo di yo pral rale yon souf ak bandi ki t ap anmède yo san limit. Lapolis nasyonal vin gen plis motivasyon chak jou pou l travay sou sèl misyon ke l bay tèt li e aksantye sou li, sitou nan dènye jou sa yo ki se kwape bandi. Direksyon jeneral PNH la kore ak lajistis deside pou konbat mal la jouk nan rasin ni. Tout inite, tout komisarya, tout direksyon depatmantal nan peyi a gen yon sèl modòd, bandi pa ladann. Otorite polisyè yo p ap rete bra kwaze pou kite malfra san skripil yo ap mete dlo nan je popilasyon an pou ti krik ti krak. Li lè li tan pou sa kaba. Lapolis dekrete lapèmanans, lit la fèk kòmanse. Nou tounen pou ou, e sèt fwa si nou tounen pou bon. Ou te gen kont chans ou pou al reflechi, ou pa t sezi chans la. Enben, nou retounen, kèlkeswa kote w ye a, nou pral chèche w. Direksyon santral lapolis jidisyè mete anba kòd Mardochée Roger. Don Jean Joas, alyas Bwa. Anba kòd. Jean Roudy. Anba kòd. Yo se prezime kidnapè e asasen madam Marie Fernande Ona ke yo te anlve lakay li. Mardochée Roger te itilize machin ni, Montero ble sa a w ap gade la, pou te mennen madanm nan nan zòn Bedè, nan lakou kay sa a. E yo te reklame yon ranson 300 000 dola. Ankèt DCPJ, gras ak selil kont anlèvman, te pèmèt yo pase kòd nan kou rapid rapid Mardochée ki te al mennen yo kote yo te lage madanm nan nan yon rezèvwa anndan kay la ak 2 pye l mare. Ann swiv deklarasyon yo. Bon kòman li di m li gen machin vit tente, li di m li gen bagay, l ap mennen m fon lajan. M di kòman m pral fè lajan sa? Kounye a li di m moute machin. M di non monchè, yo lè yo rive Kwadèboukè, mwen ale, yo rantre nan yon ti koridò epi yo ouvri yon ti pòt. Fin m wè yon fi parèt ap vini. 6 è di maten, fi a leve nan dòmi. Pandan fi a pase nan do m nan, mwen m leve tèt mwen m ap gade fi a. Fi a ap gade m paske li wè m a yon chemiz, yon pantalon twal. Epi li di m ba l yon kalòt nan je. Baw! Li di moute machin nan. Kounye a li di mwen piti kenbe pye l. Mwen m kenbe pye dam nan. Li pa gen zam? Non. Epi li vin mare pye dam nan a yon kòd. M di o, kot kòd sa te ye? Li di m fèmen djòl ou. Kounye a m ale. Donk nou mare dam nan depi nan machin nan? Depi nan machin nan. Wi. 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 Kounye a, lè nou prale, nou rive Bedè, li di ou mèt rete ou menm. Kiyès nou mèt rete a? Isben ki di m mèt rete. Kounye a m desann machin nan. Pandan w nan kisa? Pandan m nan machin nan, lè nou ale, nou, yo pran dam nan y ale. Kounye a Isben di m mèt desann. Lè yo rive Kafou Bedè, li di m desann. Isben ou Ben? Isben. Isben. Ya. Kounye a li di m, an ou pa vle desann? M di kijan ou di m pa vle desann nan, kot kòb la ou te di w ap ban mwen an? Li di m e pa kounye a. M di shit. Kijan e pa kounye a? M desann machin nan, kounye a misye ale, li pran madanm ni, madanm ni pa t la. Madanm ni t ap tann li Kafou Bedè. Kòman madanm ni rele? Tania. Kiyès, Tania e madanm kiyès li ye? Madanm Isben. Ou Ben, ou Ben, pa Isben non. Isben. Se Isben ou konnen? Wi, e sa m konnen. Ok. Isben, se mari Tania. Wi. Kounye a, yo pran dam nan, y al avè l. Sou 3 jou, m di, kot kòb la toujou? Kounye a, yo di m, bagay sa pa gade m, mèt poze m. Y ale, m di, Madoche vin rele m. Madoche di m, m pa konprann. Epa nou pa janm rele m. M di mwen m pa t konn rele w deja. M di m pa t konn rele w deja. M pa konn sa m pral di avè w. Li di m kot Isben? M di depi lè a m pa janm wè Isben ankò. Manouche di se ou ki te mare pye dam nan. Li pa ka di sa. Mwen envite l. Li pa ka bay manti. Wi, kòmandan. Kidnapin nan, m pa rekonèt Robens. E Manouche ki fè m rekonèt li. Kidonk, e li ki fè m envite l, se te yon sèl pri global Robens te fè. Manouche te jis di fò m la pou m ka jwenn plis kòb. Si m pa la, m p ap jwenn plis kòb. Non, ou di. Kiyès ki te envite nan kidnapin nan? Manouche te pale sou sa avè m avan. Manouche te pale sou sa avè m avan. Epi Robens vin pale sou sa. Avan, non, e pa vre, e pa konsa. Kòmandan, ban m pale avè w. E pa konsa. Nou ansanm la. E pa konsa. Joas lakay li mare. Kay Joas bout. Li vin lakay mwen, lè l vin lakay mwen, m ba l kote lakay mwen pou l ret avè m. Mwen menm madanm mwen pa lakay mwen, madanm mwen te gen ti pwoblèm avè m li pote l ale. E Joas ki nan kay la avè m. Joas te toujou ap di m Madoche kisa w ye pou nou fè yon kòb. Chak jou. Gon lè li di m li pwopoze yon zanmi l ki rele Andre, ki konn vann tè cho bagay sa yo. Li di m, a monchè, lè m, Andre sa, lè m pale bagay sa yo avè l, Andre di m, woy, m p ap fè kidnapin. M tou pè pale l a moun, paske chak lè m pral pale l ansanm avèk yon moun, moun nan kouri dèyè m. Li di m, Madoche, sa w wè, èske nou pa ka fè yon kidnapin pou nou fè yon kòb? Jodi a, si w la, ou pa ka di mwen ki te di w pou fè l. Men kounya la, ou mennen l fè yon kidnapin. Li pale w de sa, men kounya ou mennen l fè yon kidnapin. Bon, m fin pale. Lè l fè m pwopozisyon an, epi kounye a, m chita pale ansanm avè l. M di l, bon, daprè ou menm, kiyès ou wè nou te. Men, pandan m ap di sa, jou l fè m pwopozisyon an, e gon bagay nou te ret pale sou li ankò. Nou te fè yon bon ti kou tan, n ap reflechi, n ap pale. Annapre, Nou pa t ko fikse yon moun? Non. Pa fè sa. Menm jou nou te fin pale a. Non, m di w tande. Menm jou nou te fin pale a, nou potko fikse kas moun. Se annapre, nou vin fikse. Okontrè, nou pa t Non, nou vin fikse. Annapre, fikse kiyès? Non, nou potko menm fikse dam nan. Madoche! Nou potko menm fikse dam nan. Se annapre, e nan annapre, n ap, se annapre, n ap wè kiyès pou nou vin pran ki fè nou vin rive sou dam nan. Men nou potko, e pa t dam nan ki te nan plan pa nou. E pa t dam nan. Kidnapin nan se Joas, Don Joas. E misye ki te pran machin mwen, ki te fè kèk jou l ap fè n pwopozisyon an. Maten an, e li ki t al sou lè li, li verifye tout afè l, li pran dam nan. Ok, konbyen nèg ki konplete pou fè kidnapin dam sa a? E kòman dam sa a ye? 5 nèg. 5 nèg. Ki nèg yo ye? Joas, A, Wisben. A se yon moun? A se yon moun. Wisben, avèk sa, padon? Pale non, ou di m A, m di w se B. Wi, B, sa yo pran, ki dcpj a. Fè 4. Avèk mwen menm. Ok. Bon m di w, nou te konn dam sa byen? Wi, m te konn dam nan. Ki kote dam sa rete? Dam sa rete anfas Sepik la, Duval, nan Kwadèboukè. Non, patnè k rele sa nou pa jwenn, sa k rele Ti Mizè a. Li menm, li byen avèk Joas anpil. Li t ap eksplike Joas kote ke li te arive lè dam nan t ap tiye mari l. E li dam nan te peye pou fè l. Lè dam t ap tiye mari l? Ki dam? Dam ki kidnape a. Dam sa tiye mari l? Li te tiye mari l. Oh, bon ti istwa. E misye ki te fè l pou li, misye li menm pa janm. Tande, tande, tande. Nou pa prese. Mari dam nan mouri, pa vre? Mari l mouri anndan lakay li. M pa sonje mwa, men bagay sa tou pase la. Nan menm ane sa a? Ant ane pase ou ane sa a. Nan ki zòn? Li mouri lakay li, anndan lakay li, Ki zòn li te rete? Bò Sepik la, nan Duval la. Ok. Pale avè m byen. Lè l mouri la, epi Joas. Pa kisa l tiye l? Li tiye l, li tiye l a bal. Misye Dam nan tiye l a men l oubyen misye? Non, patnè a. E dam nan ki te peye misye pou l fè l. Egal li pran pòz di antre. Non, dam nan fè l antre anndan lakay la nèt. Pran pòz di l se vòlè. Non, e pa vòlè. Kijan l ye? Sèl grenn misye antre depi bò zòn bonè ap tann nèg la nan nwit. Ap di m kounye a, misye arive, dam nan pa vle peye l, misye arive bezwen touche nan men dam nan. Konbyen kòb nèg yo te mande? Pa gon kòb, e Joras ki regle bagay kòb la. Konbyen kòb li te mande? Konbyen kòb ou t ap jwenn nan kòb la paske machin ou te te itilize? Misye te di m Madoche, l ap ban m 30 pousan. Aprè deklarasyon ke yo te fin fè, sou demand Selil kont anlèvman, Direktè santral lapolis jidisyè a mesye Rameau Normil te bay lòd a sapè ponpye pou te vin prete lamen fòt a lòt inite espesyalize yo ki te sou dosye a. E avèk anpil tak, yo te retire dam nan nan twou a ki te gentan mouri depi plizyè jou. Dwat, dwat, dwat. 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 Dwat, dwat, mesye, nou fè l mouri. Pa vle moun nan tonbe non, mesye. Apre pou nou. Rale figi l la. Rale, mete l deyò nèt. Wi, on moun menm si w te fè kidnapin nan nenpòt kote w kache a, nan nenpòt kwen w ye a, dcpj ap jwenn ou. E sa k rive w la? Sa vle di, mwen te rele yon jij, ki rele jij Daniel, m t ap eksplike l sa, li di m Mardochée wè dcpj, depi w konnen moun ap pale de machin ou, e pa machin ou ki te konkli, e pa machin ou ki te fè anyen, pa gen anyen k pou ou. Men depi w konnen machin nan konkli, dcpj pa janm arete moun ki inosan. Depi w wè l arete yon moun, ou mèt konnen moun nan konplis, moun nan konn sa k fèt la. Lè sa pase, machin ou nan antre nan dlo? Wi, wi, machin mwen antre nan dlo. Lapolis ap kontinye chèche tout moun ki enplike de prè ou de lwen nan dosye sa. Rete branche Alo Lapolis Dayiti, n ap ba w tout enfòmasyon sou diferant arestasyon ke lapolis fè nan dènye jou sa yo. Direksyon Jeneral Polis Nasyonal la pran dispozisyon pou kontrekare e pouswiv kriminèl yo. Enstriksyon pase pami tout inite yo, tout komisarya pou kore dcpj pou trake kriminèl yo san pèdi tan. Pa gen okenn moun ki enplike de prè ou de lwen nan okenn asasina ki fèt swa sou polisye, swa sou nenpòt sitwayen k ap rete enpini. Ankèt dcpj pa janm rete nan tiwa. Kite m di w, nan kèlkeswa sa w enplike a, lapolis p ap kite w trankil. W ap toujou nan kouri. Nou vle rekòmanse ak pratik nou yo, enben, tach la p ap fasil pou nou ditou. Kèlkeswa kote w ye a, y ap mache pran w, trennen w devan lajistis pou w reponn de zak ou. Se pwen n fè pa. Lapolis p ap lage bay. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n bay sèvis. Nou la pou n bay sèvis. Nou la pou n pwoteje w. Nou la pou n ba w sèvis. Fò ede, n ap ede. Ka pale ansanm avè l, m di l bon, daprè ou menm, kiyès ou wè nou te. Men, pandan m ap di sa, jou l fè m pwopozisyon an, e gon bagay nou te ret pale sou li ankò. Nou te fè yon bon ti kou tan, n ap reflechi, n ap pale. Annapre, jou. Ou pa t ko fikse yon moun? Non. Pa fè sa. Menm jou nou te fin pale a. Non, m tou tande. Menm jou nou te fin pale a, nou potko fikse kas moun. Se annapre, nou vin fikse. Okontrè, nou pa t Non, nou vin fikse. Annapre, fikse kiyès? Non, nou potko menm fikse dam nan. Nou potko menm fikse dam nan. Se annapre, e nan annapre, n ap, se annapre, n ap wè kiyès pou nou vin pran ki fè nou vin rive sou dam nan. Men nou potko, e pa t dam nan ki te nan plan pa nou. E pa t dam nan. Kidnapin nan se Joas, Don Joas. E misye ki te pran machin mwen, ki te fè kèk jou l ap fè n pwopozisyon an. Maten an, li te al sou lè li ye, li verifye tout afè l, li pran dam nan. Ok, konbyen nèg ki konplete pou fè kidnapin dam sa a? E kòman dam sa a ye? 5 nèg. 5 nèg. Ki nèg yo ye? Joas, A, Wisben. A se yon moun? A se yon moun. Wisben, avèk sa, padon? Pale nou, ou di m A, m di w se B. Wilbert, sa yo pran, ki dcpj a. Fè 4. Avèk mwen menm. Ok. Bon m di w, ou te konn dam sa byen? Wi, m te konn dam nan. Ki kote dam sa rete? Dam sa rete anfas CEPIC la, Duval, nan Kwadèboukè. Non, patnè k rele sa nou pa jwenn nan, sa k rele Ti Mizè a. Li menm, li byen avèk Joas anpil. Li t ap eksplike Joas kote ke li te arive lè dam nan t ap tiye mari l. E li dam nan te peye pou fè l. Lè dam t ap tiye mari l? Ki dam? Dam ki kidnape a. Dam sa tiye mari l? Li te tiye mari l. Oh, bon e misye, e misye ki te fè l pou li, misye li menm pa janm. Tale, tale, tale. Nou pa prese. Mari dam nan mouri, pa vre? Mari l mouri anndan lakay li. M pa sonje mwa, men bagay sa tou pase la. E nan menm ane sa a? Ant ane pase ou ane sa a. Nan ki zòn? Li mouri lakay li, anndan lakay li, a 6 è di swa. Bò Senpik la, nan Duval la. Ok. Pale avè m byen. Lè l mouri la. Pami lòt chanjman ke direksyon jeneral la fè, li prezante bay popilasyon an komisè Marc Justin ki se nouvo direktè depatmantal Lwès la an ranplasman a Vladimir Paraison. Frèchman enstale nan pòs sa a, responsab la gentan apyedèv nan zòn metwopolitèn nan, sitou nan kèk zòn ki repite kòm zòn wouj pou popilasyon an, ansanm ak brigad doperasyon e dentèvansyon nan depatman an pou make prezans yo nan mitan kominote a ki ozabwa. Direktè depatmantal la pwofite fè yon brifing ak ajan yo sou konpòtman vijilan yo dwe genyen nan lari a. Tout machann yo gentan apresye travay sa e yo di yo pral rale yon souf ak bandi ki t ap anmède yo san limit. Lapolis nasyonal vin gen plis motivasyon chak jou pou l travay sou sèl misyon ke l bay tèt li e aksantye sou li, sitou nan dènye jou sa yo ki se kwape bandi. Direksyon jeneral pnh la kore ak lajistis deside pou konbat mal la jouk nan rasin ni. Tout inite, tout komisarya, tout direksyon depatmantal nan peyi a gen yon sèl modòd, bandi pa ladann. Otorite polisyè yo p ap rete bra kwaze pou kite malfra san skripil yo ap mete dlo nan je popilasyon an pou ti krik ti krak. Li lè li tan pou sa kaba. Lapolis dekrete lapèmanans, lit la fèk kòmanse. Nou tounen pou ou, e sèt fwa si nou tounen pou bon. Ou te gen kont chans ou pou al reflechi, ou pa t sezi chans la. Enben, nou retounen, kèlkeswa kote w ye a, nou pral chèche w. Direksyon santral lapolis jidisyè mete anba kòd Mardochée Roger. Don Jean Joas alyas Bwa. Anba kòd. Jean Roudy. Anba kòd. Yo se prezime kidnapè e asasen madam Marie Fernande Ona ke yo te anlve lakay li. Mardochée Roger te itilize machin. Epi Joas. Pa kisa l tiye l? Li tiye l, li tiye l a bal. Misye Dam nan tiye l a men l oubyen misye? Non, patnè a. E dam nan ki te peye misye pou l fè l. Egal li pran pòz di antre. Non, dam nan fè l antre anndan lakay la nèt. Pran pòz di l se vòlè. Non, e pa vòlè. Kijan l fè? Sèl grenn misye antre te pi bò zòn bonè ap tann nèg la nan nwit. Ap di m kounye a, misye arive, dam nan pa vle peye l, misye arive bezwen touche nan men dam nan. Konbyen kòb nèg yo te mande? Pa gon kòb, e Joras ki regle bagay kòb la. Konbyen kòb li te mande? Konbyen kòb ou t ap jwenn nan kòb, e nan kòb la paske machin ou te, li te itilize? Misye te di m Madoche, l ap ban m 30 pousan. Aprè deklarasyon ke yo te fin fè, sou demand Selil kont anlèvman, Direktè santral lapolis jidisyè a mesye Rameau Normil te bay lòd a sapè ponpye pou te vin prete lamen fòt a lòt inite espesyalize yo ki te sou dosye a. E avèk anpil takt, yo te retire dam nan nan twou a ki te gentan mouri depi plizyè jou. Dwat, dwat, dwat. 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 Dwat, dwat, mesye, nou fè l pou ou. Pa vle moun nan tonbe non mesye. Apre pou nou. Rale figi l la. Rale mete l devan tèt. Wi, on moun menm si w te fè kidnapin nan nenpòt kote w kache a, nan nenpòt kwen w ye a, dcpj ap jwenn ou. E sa t rive w la? Sa vle di, mwen te rele yon jij, rele jij Daniel, m t ap eksplike l sa, li di m Mardochée wè dcpj, depi w konnen moun ap pale de machin ou, e pa machin ou ki te konkli, e pa machin ou ki te fè anyen, pa gen anyen k pou ou. Men depi w konnen machin nan konkli, dcpj pa janm arete moun ki inosan. Depi w wè l arete yon moun, ou mèt konnen moun nan konplis, moun nan konn sa k fèt la. Men sa pase machin ou nan men l Wi, wi, machin mwen an te la. Lapolis ap kontinye chèche tout moun ki enplike de prè ou de lwen nan dosye sa. Rete branche Alo Lapolis Dayiti, n ap ba w tout enfòmasyon sou diferan arestasyon ke lapolis fè nan. Ok. Isbel, se mari Tania. Wi. Kounye a, yo pran dam nan, y al avè l. Sou 3 jou, m di, kot kòb la toujou? Kounye a, yo di m, bagay sa pa gade m, mèt poze w. Y ale, Madoche vin rele m. Madoche di m, m pa konprann. Epa nou pa janm rele m di mwen m pat konn rele w deja. M di m pat konn rele w deja. M pa konn m pa konn sa m pral di avè w. Li di m kot Isben. M di depi lè a m pa janm wè Isben ankò. Madoche di se ou ki te mare pye dam nan. Li pa ka di sa mwen ki envite l. Li pa ka bay manti. Wi kòmandan. Kidnapin nan. M pa rekonèt Robens. E Madoche k fè m rekonèt li. Kidonk, e li k fè m envite l, se te yon sèl pri global Robens te fè. Madoche te jis di fò m la pou m ka jwenn plis kòb. Si m pa la, m p ap jwenn plis kòb. Non, ou di. Kiyès ki te envite nan kidnapin nan? Madoche te pale sou sa avè m avan. Madoche te pale sou sa avè m avan. Epi Robens vin pale sou sa. Avan, non, e pa e pa konsa. Kòmandan, m pale avan. E pa konsa. Nou ansanm la. E pa konsa. Joas lakay li mare. Kay Joas bout. Li vin lakay mwen, lè l vin lakay mwen, m ba l kote lakay mwen pou l ret avè m. Mwen menm madanm mwen pa lakay mwen, madanm mwen te gen ti pwoblèm avè m li pote l ale. E Joas ki nan kay la avè m. Joas te toujou ap di m Madoche kisa w ye pou nou fè yon kòb. Chak jou. Gon lè l te di m li pwopoze yon zanmi l ki rele Andre, ki konn vann tè cho bagay sa yo, li di m, a monchè, lè m, Andre sa, lè m pale bagay sa avè l, Andre di m, woy, m p ap fè kidnapin. M tou pè pale l a moun, paske chak lè m pral pale l ansanm avèk yon moun, moun nan kouri dèyè m. Li di m, Madoche, sa w wè, èske nou pa ka fè yon kidnapin pou nou fè yon kòb? Jodi a, si w la, ou pa ka di e mwen ki te di w pou fè l. Men kounya la, ou mennen l fè yon kidnapin, ou tande pale w de sa, men kounya ou mennen l fè yon kidnapin. Bon m fin pale avè w. Lè l fè m pwopozisyon an, epi kounye a, m chita. Ni Montero ble sa w ap gade la pou te mennen madanm nan nan zòn Bedè nan lakou kay sa e yo te reklame yon ranson 300 000 dola. Ankèt dcpj, gras ak selil kont anlèvman, te pèmèt yo pase kòd nan kou rapid rapid Mardochée ki te al mennen yo kote yo te lage madanm nan nan yon rezèvwa anndan kay la ak 2 pye l mare. Ann swiv deklarasyon yo. Bon kòman li di m li gen machin pou tente, li di m li gen bagay, l ap mennen m fon lajan. M di kòman m pral fè lajan sa? Kounya li di m moute machin. M di non monchè, yo lè yo rive Kwadèboukè, mwen ale, yo rantre nan yon ti koridò epi yo ouvri yon ti pòt. Fi m wè yon fi parèt ap vini 6 zè di maten, fi a leve nan dòmi. Pandan fi a pase nan do m nan, mwen m leve tèt mwen m ap gade fi a, fi a ap gade m paske li wè m a yon chemiz, yon pantalon twal. Epi li jwenn ba l yon kalòt nan je, baw! Li di moute machin nan. Kounye a li di mwen piti kenbe pye l. Mwen m kenbe pye dam nan. Nou pa gen zam? Non. Epi li jwenn mare pye dam nan a yon kòd. M di o, kot kòd sa te ye? Li di m fèmen djòl ou. Kounye a m ale. Donk nou mare dam nan depi nan machin nan? Depi nan machin nan. Wi. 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 Kounye a, lè nou prale, nou rive Bedè, li jwenn di Ou mèt rete ou menm. Kiyès ki di w mèt rete a? Isbèn ki di m mèt rete. Kounye a m desann machin nan. Pandan w nan kisa? Pandan m nan machin nan, lè nou ale, nou, yo pran dam nan y ale. Kounye a Isbèn di m m mèt desann. Lè yo rive Kafou Bedè, li di m desann. Isbèn ou Bèn? Isbèn. Isbèn. Ya. Kounye a li di m, an ou pa vle desann? M di kijan ou di m m pa vle desann nan? Kot kòb la ou te di w ap ban mwen an? Li di m e pa kounye a. M di shit. Kijan e pa kounye a? M desann machin nan, kounye a misye ale, li pran madanm ni, madanm ni pa t la. Madanm ni t ap tann li Kafou Bedè. Kòman madanm ni rele? Tania. Kiyès, Tania e madanm kiyès li ye? Madanm Isbèn. Isbèn, Isbèn, se pa Isbèn non. Isbèn. Se Isbèn ou konnen? Wi, e sa m konnen..